Bonswa tout moun, sa depan de lè wap gade videyo sa, jodi a m vini avèk yon lòt ti videyo pou ou. Ok. Avan m kòmanse, m ap di nou tout mèsi ki abone ak chanèl la, ki pataje, ki like videyo yo. Mwen di nou tout mèsi anpil paske nou sipòte m nan sa m ap fè a, ok. Videyo jodi a kisa l ye? Se yon videyo de ou menm ki kite Ayiti ki vini nan peyi etranje. Ok? Lè ou vini nan peyi etranje, gen anpil opòtinite pou fè kay pa w ou menm. Paske w ap travay pou peye kay. Paske ou pa ka dòmi nan lari, fòk ou peye lwayè kanmenm. Dakò? Tan ou fè 1 an, 2 zan, 3 zan, 4 an, 5 an, gen moun ki gen 7 an, 10 an, yo ap peye lwayè toujou. Non. W ap travay pou moun sèlman. Ou konn sa pou fè cheri m nan? Finanse kay pa w. Ok? Achte kay pa w, menm lè w ap toujou peye l, men imajine si w te gentan achte yon kay pa w, 10 an ou fè nan lwayè la, se 10 an ou t ap fè w ap peye kay pa w, ok? Si w t achte yon kay pou 30 an, se 20 an ou t ap rete. Ok? Mete sa nan may ou byen, mete sa nan tèt ou byen. Pa bay piyay. Pa bay piyay. Paske se chèche nou vin chèche, nou pa ka bay ankò. Ok? Se chèche nou vin chèche. Tan w ap travay pou moun, paske lè ke ou lwe kay la, se pou moun w ap travay. Ok? Pou moun w ap travay. Men si pa egzanp m achte kay, m achte kay mwen, li pa fè menm bagay. Dakò? M konnen gen moun ki vini nan peyi etranje vre yo pa vin pou rete. Men, tankou lè w achte yon kay li pa fin pèdi sèlman, depi w ap travay, ou toujou ap travay, epi si pa egzanp ou pa ta nan travay tou, y ap ba w yon dèle ann atandan w jwenn travay pou w kapab kontinye peye kay ou. Dakò? Se konsa l ye zanmi m. Gade cheri m yo, mete gete sou nou bebe m yo pou nou travay, pou nou gen afè pa nou. Lè w vin nan peyi etranje, lè w kite Ayiti w vin nan peyi etranje, konnen poukisa. Konnen poukisa ou kite Ayiti ou vin nan peyi etranje, paske si sa te vrèman bon, paske pa tèlman gen travay lakay nou, ki fè nou kite lakay nou, nou vin nan peyi etranje. Ok? Gade timoun, travay, achte kay pa w, epi w ap travay, w ap peye kay ou. Si w fè 5 an w ap peye yon kay, ou konnen 5 an, w ap peye 5 an kay pa w. Ou fè 10 an, ou konnen w ap peye 10 an kay pa w. Ok, ann atandan w fin peye kay ou. Paske gen moun ki pa gen panse pou yo tounen Ayiti al viv ankò. Ou gen dwa ale Ayiti paske ou gen fanmi Ayiti, ou gen dwa ale w al vizite, ou fè yon ti tan ou tounen. Ok men depi w gen panse wap rete nan peyi a sa pou fè se achte kay pa w epi wap peye kay ou dakò se konsa se konsa mwen paske mwen menm se konsèy mwen te pwomèt map toujou bay konsèy dakò paske mwen renmen sa anpil menm lè yon moun zanmi m ou ye ou gen dwa mande m Pale avèm di w gon bagay wap wap andire kisa ou ka fè nan sa. Gade cheri, sa kap bon pou mwen an se li map di w. Gen moun lè w al mande l on konsèy, sa l panse ki pap bon pou ou a se li l voye w al fè non. Moun sa depi w wè l konsa etire l sou ou. Di tonbe dyab. Tonbe dyab. Menm jan ou te ka di dyab tonbe dyab. Paske zanmi sa son dyab li ye l ap manje w. Ok. Li pa foure dan l nan po w konsa pou l manje w. Men l ap manje w kanmenm. Ok. Avèk move konsèy l ap manje w. Se sa k fè m di w lè w vin nan peyi etranje konnen pou ki sa w vini. Dakò? Konnen pou ki sa w vini. Se travay, achte kay ou, epi W ap peye kay ou? Oh, ou gen konbyen tan nan peyi etranje cheri, ou chita nan lweyay toujou? Non, e ou pa gen vizyon pou tounen al viv Ayiti ankò. Ou gen vizyon senpleman pou al vizite? Non, achte kay ou. Pa bay rabè sa cheri, pa bay rabè sa. Pa bay rabè sa, ok? Pa bay li, pa mete l nan may ou. Si l te nan may ou, etire l. Achte kay ou cheri. Menm lè, kèlkeswa peyi ou ye a, achte kay ou. Ok? Achte kay ou. Depi w gen vizyon pou rete, ou renmen peyi a, ou konn lwa yo, ou chache konnen tout bagay nan peyi a, sonje m di w lè w vin nan peyi, lè ou vini nan yon peyi, chache konn lwa peyi a, chache konn jan peyi a fonksyone, epi gen de bagay w ap ka fè yo, ok, chache konnen avan dabò pou kapab fè sa w bezwen fè yo, se konsa. Gade cheri, pa bay gratis, pa bay piyay, pa bay pwomosyon, kanpe dan di, epi mete fanm sou ou, mete gason sou ou, menm ki gen mari w ap travay avè mari w, mete tèt ansanm, ok, antre nan sòl, mari w antre nan sòl cheri w, touche men sòl ou, mari w ap fè yon bagay ou kole avè l, ok, nou fè l, pa lage nèg la pou kont li, k ap travay, pou l fè tout bagay, nan, travay nou de, ok, nou travay ansanm, epi lè fini n ap reyalize anpil bagay nan vi nou, pa lage moun nan pou kont li, kanpe avè l nan tout sa l ap fè, dakò? Se konsèy mwen te pwomèt, m ap ba nou konsèy, ok, pa janm kite moun ou konsa ap travay pou kont li, pou l reyalize tout bagay, kèlkeswa ide moun nan ta genyen, ok, moun nan pataje avè w, Ba l ide pa w tou, ok. Ede l, sipòte l nan sa l ap fè. Sipòte l avèk sipò, avèk konsèy ou, avèk lajan pa w, ok. Sipòte li nan tout sa l ap fè, epi n ap ka reyalize tout bagay. Epi menm lè w te nan peyi etranje, tankou isit Brezil mwen ye, dakò? Si w achte yon kay pou 30 an, Ou gen dwa pa tann 30 an pou peye kay ou. Ou antre nan sòl, se Ayisyen nou ye, nou tout konn sòl. Ou antre nan sòl, ou touche yon men sòl, ou al bay li, ok? E ane a kòmanse diminye. Tanzantan ou fè sa. Epi, an atandan, ou ka peye kay ou 15 an menm. Li gen dwa 30 an, ou peye l 15 an, 20 an, ok? Se konsa l ye. Se sa k fè m di w, mete fanm sou ou, epi pou nou jere tout sa k ap vini. Dakò, zanmi m yo? Paske avèk tèt ou, avèk panse ou, ou pa vini pou pòv cheri, se panse sa w ap fè. Tande bebe m yo, ou pa vini pou pòv. Depi w te ka sòti Ayiti pou vini nan yon lòt peyi, ou pa pòv. E menm lè w ta Ayiti tou, cheri m nan, depi w konn sa w ap fè, ou pa ka pòv. Ok? Se konsa l ye. Dakò cheri m yo? Se konsèy m te pwomèt nou. Se sa m te pote pou nou jodi an. N ap wè nan yon lòt ti videyo ankò. M swete nou pase yon bòn jounen. Bye!